Rap kreyòl mizik bon. Yeah. Yep. Ni chichi. Di mwen sa k fè nou youn ap touye lòt, se sa k fè lòt nasyon yo pè nou. Prè pou n fè nenpòt zak men nou pa prè pou n leve flag nou. Sèl ou k ap defann tèt ou. Yo travay pou se defèt ou. Podyab ou pa gen lòt chwa ke fann tèt. Gen kèk bagay nan lavi w pap janm ka. Bon, baz, kòman ou fè pou tout moun sa yo se yon moto, man? Yon bourik ou genyen, baz? Pou sa w kanpe m la, man? Non, m pa, so, fòk m kanpe w. Si m wè l pa nòmal, yo pa, lapolis pa rekòmande moun pot tout moun sa sou moto. PNH ou ye? Lapolis? Si yo pa fè travay la, fòk mwen fè l, baz. Pa fè sa. Mesye, sa w ap di a la pa gen plas li la menm. Madam, se pou lavi m ap pale. Yo, yo, sa w gen pou di nou, man? Nou prese, wi, man. Mesye dam, fò n ka konprann, fò n ka konprann sa m di, man. Ou pa fache, Fò pa fè l ankò, non. Fò, mete de moun atè, w a retounen vin dèyè yo. Ou pa kanpe nan lari a, ou pa al kanpe nan lari a. E pou mwen, mete atè? Al kanpe nan lari a. Chofè moto an Ayiti, nou pa renmen, gade, wè. Ou ta nou la. Ou tap 6. Chofè, fon ti kanpe. Sa w gen, cheri? Ah, m reyalize sa mesye a t ap di a, li gen rezon l, mwen menm, mwen desann. M kite mesye dam yo la, mwen m desann chofè. M di w m desann. M desann chofè. Se pa sa w gen. Kòman sa? Mwen menm la, m deja mal chita kote m ye a la. Misye gen rezon l vre men. Oh, se pa nou tout. Enben, peye m kòb pou nou. M sot byen lwen avè n, m vin avè n. Peye m kòb mwen. E mwen k pi nan move pozisyon. Si ke tout moun yo desann, mwen menm m sipoze desann. Kèt men, sa moun yo fè la men? Yo sot kote yo sot rive la, yo pa peye m kòb mwen tout kote vye vakabon lòt bò a k ap pale tenten pou yo desann moto m yo pa ka ale m yon bout gaz mwen gentan boule men. Chet men, jounen an gentan gate nan men m men. An pa t konsa vre yo gen rezon yo men. M pa t sipoze pran tout moun sa vre non. 4 moun, 5 moun. Met sou yon moto li pa dous non. M wè kòb la vre, kòb la bèl men si yon chen pase devan m. Kèt, m pa t ap ka epanye aksidan sa vre non men se peyi a k koz sa men ofireyamezi m panse sa ap fèt depi lapolis, leta ayisyen ta pran konsyans yo ta di y ap travay, y ap bay sekirite bagay sa p ap janm fèt ankò. Mwen chofè moto m konnen l pa bon e se pa mwen sèlman lòt yo konnen l pa bon. Se pou nou tout nèt antanke ayisyen k ap viv, k ap travay, nou konn dwa nou, nou konn devwa nou. Pote pil moun sou moto a, li pa bèl. Ilèvrè n bezwen lajan, men fò n pwoteje vi pasaje ke n ap pote yo. Pasaje yo, nou bezwen yo, nou bezwen lajan yo. Aksidan, fò n kouri lwen de sa. Sinon, n ap mouri kokobe, n ap fè tout vi nou kokobe, menm zo nou yo p ap ka jwenn pou yo fè pyès remèd pou pyès moun. Konsèy pa m pou nou chofè moto yo, pasaje k ap moute moto yo, konn kijan n ap vwayaje. E konsèy sa m te ka pote pou nou, vwayaje nan sans pwòp, 2 moun sou moto, non, 3 moun pa ladan l, 4 pa ladan l, 2 se sifi. Mèsi.